Si w dwe m better pay, nigga. Salut tout moun! M kontan retwouve n jodi a pou yon nouvo videyo sou chanèl pa w la, Mister LPC. Ou ka remake sa gen kèk tan depi n pa poste kèk videyo sou chèn nan. Se ke n te gen kèk bagay n t ap regle e n te gen kèk kontni n t ap prepare pou ou tou, se sa k fè ou pa tande nou. Nou prezante eskiz nou e nou pwomèt ou ke n ap vrèman aktif nan semèn sa yo. E yon gwo eskiz a tout moun ki toujou pataje videyo nou yo, ki toujou ap sipòte jan yo kapab. Brèf, jodi a nou pote yon gwo tonton news pou ou. Apwopo de Mechans-T, nou konn MC sa, ki te fè yon bon ti tan poze, ebyen ki chwazi soti nan silans li. Malgre misye t ap swiv game nan de prè. Misye tounen a yon pwojè menm jan a 3 pou yonn nan. Nou konnen ki se te yon pwojè rap, kounye a misye tounen a yon lòt pwojè, men se trap sèt fwa si. Pwojè sa, nou konnen ki rele Kòman nou ye. Sou pwojè sa gen Ti Kawòt Trafik, Kolonèl Friz, Asap Fresh, A The Plug. Men sa ki etonan nan pwojè sa, se kote Mechans-T fè yon deklarasyon m panse anpil moun pa t ap panse. Kote misye fè konnen yon lè li te fè yonn nan mennaj li yo pran 30 000 dola ameriken nan men manadjè Fantom nan. San m pa pale twòp, ban m kite n a deklarasyon Mechans-T a. Ou mèt rele m bouzen a Agency. Bon lè m te bezwen 30 000 dola us, mwen fon fanm mwen pran l sou Bavenski. M espere n byen tande sa Mechans-T fè konnen nan vès li a. Kote misye fè konnen klèman ke Barvensky, manadjè Fantom nan, li fè yonn nan fanm li yo pran 30 000 dola nan men l. Nou konnen, pou yon nèg manadjè Fantom, fò nèg sa gen bagay nan men l, paske nenpòt moun pa ka manadjè Fantom. Nou konn Barvensky, se yon manadjè, non l site plizyè fwa ak atis feminin nou yo nan Haitian May la. So m p ap etone pou sa fèt. Men sa ki atire atansyon m sou pwojè a, se paske Kolonèl Friz pi byen pase ke Deplog. Daprè anpil moun sou entènèt la, yo fè konnen ke Kolonèl Friz bat Deplog sou enstrimantal la. Yo fè konnen ke Deplog pa chita sou enstrimantal la. Yo avanse plis pou yo di mo Deplog yo pa bon oubyen yo manke fon, yo pa gen sans. Mwen menm pèsonèlman, m pa di Deplog pa fò. Men nou kapab konstate misye se nèg ki pi mal pase sou pwojè a. Manman w ki pou ba w sitirans, m pa vin la pou rans. Ki tit pou ta genyen, pou pa ta jwenn kritik? Trap and the story, sa se kilti. Èske se paske drill la se yon nouvo metòd nan rap la ki fè Deplog pase konsa? Oubyen èske se paske MC a pa t prepare oubyen nivo a te twòp pou li, nèg yo te twòp pou li sou beat la? Ou menm, èske w panse se Deplog ki pi mal pase sou pwojè a tout bon vre? Oubyen èske w panse gen yon moun ki pi mal pase ke misye? Pa bliye di sa w panse nan yon kòmantè. Pa bliye abone a channel la, like video nou yo epi kòmante jan w abitye fè l la. Mèsi a tout moun k ap sipòte, n ap kwaze ankò nan yon pwochen video. Tchaw! Welcome. Yeah. N ap enjoy nou. Swell you data.